Anpil nèg ap chèche lanmou nan men fanm. Men verite a se ke lanmou ka fè fanm respekte w, men anvi ap fè l pa ka bliye w man. Si yon fanm anvi w, li ka toujou pa rele w, li pa ekri w etc. Men l ap toujou panse avè w man. E sa k fè m p ap ba w manti frè, anvi ap fè yon fanm toujou retounen bò kote w, menm lòske l ta deside ale man. Byen rapid nan videyo sa m pral ba w 5 bagay pou w fè man, pou fè yon fanm toujou anvi w, pou fè yon fanm anvi w, pou fè l pa ka sispann panse avè w frè m p ap ba w manti, se senkyèm nan ki pi enpòtan, pran swen w gade l. Si n gen kesyon poze nan kòmantè yo mesye, epi si n gon bagay sekrè se sou Instagram pou n kontakte m. Pa bliye mesye, kite yon kòmantè anba videyo a man, ekri anvi nan kòmantè a kounya baz pou fè m santi nou ansanm avè m man. Pa bliye like videyo a epi si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou m ka fè w konnen chak lè m lage yon nouvo videyo man. San pale anpil n ap pase byen rapid a videyo. Premye bagay la byen rapid man, se fè fanm nan santi ke w s on nèg ki gen lòt opsyon man. Gen lòt opsyon nan ki sans? Keseswa w t ap dyaloge a fanm sa, w t ap met may sou li pou w arive genyen l kòm ti madanm oubyen s on fanm ou gentan genyen deja man, se pou toujou fè l santi ke ou pa depann de sèlman li menm man. E pa kòmsi m ta di w se sèlman li menm ou ka jwenn, ou pa ka jwenn lòt etc. Non, fòk fanm nan toujou santi si ke l ta grenn yon tenten jodi a la, l ta fè nenpòt piwèt teyat jodi a la, w ap ranplase l san grate tèt man, otomatikman ke w pa gen kouraj pou fè sa. Keseswa jan m di w la, s on fanm ou t ap koze ansanm avè l, ou pa ka fè yon seri de lòt fanm konpliman devan l, ou pa ka montre yon seri de lòt fi jan ke w apresye sa yo fè devan l, ou pa ka, kòmsi m ta di w enjoy ou, kòmsi bay ti blag a lòt fanm kòmkwa w pa vle pou fanm sa a deranje etc. Yow, lè w panse kòmsi m ta di w se byen w ap fè, se deranje w pa vle deranje l vre man. Baz, pandansetan se tèt ou w ap detwi, w ap montre fanm sa a tout espwa w depann de sèlman li menm man. Paske yow, lè w montre yon fanm ou s on nèg ki gen lòt opsyon baz, ou fè l santi, ou fè l poze pil kesyon nan tèt li, l ap di yow, sa k ap pase konsa? Si l pa fè tout sa k depann de li, si l pa, kòmsi m ta di w travay, fè efò, li ka pèdi w frè. Fòk ou toujou fè fanm nan santi sa. Koz jan ke w wè m di w la, depi l santi w gen lòt opsyon, l ap toujou panse avè w, l ap toujou kòmsi m ta di w domine de ou frè. Dezyèm bagay la byen rapid pou fè man, se pa janm avwe tout emosyon w twò vit baz. Emosyon w twò vit nan ki sans? Pa di moun nan tout sa w santi pou li, jan w renmen l, nan yon degre ki egzajere etc. Yow, lòske w ap fè jan de bagay sa yo, w ap montre moun nan jan w renmen l plis pase li menm li montre w jan ke l renmen w la baz. Lè w panse w ap byen jwe, pandansetan se chavire, se twòp chaj w ap mete nan bò sak pay la, w ap chavire l man. Paske yow, jan ke w wè m di w la, lanmou, santiman se yon game ke l ye. Se yon game dekilib, se kòmsi m ta di w se yon balans kòmsi k ap balanse de bò. Otomatikman ke ou menm ou mete twòp chaj nan yon bò, yow, se nòmal w ap wè lòt bò a li menm l ap chavire frè. Ou ka toujou montre moun nan jan ke w renmen l, men lòske w fè sa twò vit, lòske w fè sa twòp, lòske w montre w kòmsi m ta di w ou egzajere, ou fè eksè nan sa, baz, sa pa bon pou ou frè. M garanti w si w se yon nèg ki konn fè eksperyans sa deja w ap wè li pa pote rezilta pou ou. Gen anpil nèg ki toujou gen difikilte sa. Lòske yo fè yon eksperyans yo wè l pa bay rezilta men yo toujou mal pou pran leson, yo toujou mal pou aksepte ke yow sa li menm li pa bon. Bay twòp emosyon twò vit, di moun nan jan w renmen l twòp, di moun nan kòmsi m ta di w jan ke w gen anpil santiman pou li etc. Lè w fè eksè men, lè w wè w pa jwenn rezilta baz, ou toujou mal pou pran leson. Yow! Reyalite a se konsa l ap toujou ye. Otomatikman ke w montre moun nan ou renmen l plis pase l renmen w, se nòmal w ap toujou jwenn yon rezilta o final ki negatif frè. Li p ap gen okenn lanvi pou ou, atraksyon an ap mouri. Se konsa game nan ye. Yon nèg ki pa konprann li konsa, m garanti w ap bouke fè zewo. Epi w ap wè fanm sa li menm olye ke l anvi w, se lòt nèg l ap anvi man. Paske baz, twòp lanmou touye anvi. P ap gen anvi pou ou frè. Yeah, 100% mal alfa. Twazyèm bagay la byen rapid mesye m vle n konnen man, li pwisan anpil baz, se lè w twò disponib. Yeah. Si w vle yon fanm gen anvi pou ou, se pa twò disponib, kreye absans. Se pa ke kòmsi m ta di w, ou absan nèt nèt non. Men otomatikman ke w prezan yon ti moman, gen de moman fòk ou absan tou, fò w fè l santi ke li manke w, fò w fè l santi, yow, l anvi wè w, etc. Men depi w ansanm a moun nan, w pa ka montre l tout tan w tache la, tout tan w prezan, tout tan w la nan dèyè l, men w ap fè yon seri de mouvman, etc. pou montre l kòmsi m ta di w, w ap toujou la pou li. Baz, kesyon bagay w ap toujou la pou moun nan, sa e pawòl nan bouch li sipoze ye, men nan aksyon w sipoze montre l ou p ap toujou la pou li vre. Ou konprann, ou ka toujou kòmsi lè w ap di moun nan ou renmen l anpil etc. Nan aksyon ou pa sipoze montre l kòmsi m ta di w ou renmen l twòp pase l renmen w vre man. Yow, gen anpil nèg ki toujou gen difikilte pou yo jere game sa. Sa ke w di ak bouch ou yo, se may ke yo ye, men konpòtman w sipoze prezante des aksyon ki diferan de pawòl ou frè. Yeah, se kapasite sa ke mal alfa yo menm yo genyen ki fè yo dominan wi man. Lè yo di yon bagay, fanm nan li menm li wè nan aksyon se pa sa k ap fèt, la li domine, li panse l di kèt, kwè l di l renmen m anpil, kèt. Katriyèm bagay la byen rapid man, se fè fanm nan toujou poze kesyon sou ou. Mesye, sa m ap di n la yo enpòtan anpil e se youn nan bagay kòmsi m ta di w ki fè anpil nèg ap grennen erè deyò a, men nèg la di fanm nan tout bagay sou li, nenpòt sa k ap pase nan vi l li di fanm nan. Sa se youn nan pi gwo erè pou w pa janm fè baz, kòmsi pou w ap di moun nan tout sa k ap pase nan vi w man, pou w ap di l tout sa w ap jere. Se pou w aprann fè l poze kesyon man, pou l ap mande tèt li sa k ap pase, kote w ye, sa w ap jere, kisa w ap regle konsa man. Se pa ke kòmsi m ta di w p ap di l anyen sou ou non, ou ka toujou pataje yon pati ansanm avè l. Men pa pataje tout bagay man. Yeah, e konsa game nan ye frè. Otomatikman ke w ap dyaloge ansanm avè l la, pa egzanp, ou di, ah, m gon bagay m pral jere tèl kote la. Yeah, li pa bezwen konnen kisa w pral jere man. Konprann? Si l ta ensiste pou l konn sa w pral jere, just di l wa gentan di l epi deja chanje sijè a frè. Jan de jès sa yo, yo fè moun nan kesyone de ou, yo fè moun nan kòmsi m ta di w domine de ou, panse ansanm avè w. Se sa yo ki fè moun nan panse avè w, e lòske l panse avè w, e se menm panse sa k ap kreye emosyon lakay li pou fè l vin anvi w tou frè. Men otomatikman ke w pa konprann game nan konsa, e gade w ap gade w ap wè lòt nèg ap kreye lanvi, ou menm menm ou p ap janm ka kreye anvi lakay fanm man. Yeah, se senp bagay sa yo pa janm konprann, se yo menm ki kreye anvi frè. Senkyèm bagay la ki se dènye a pou n fini baz, e m pap ba w manti jan ke w wè m te di w la, se li ki pi lou nan game nan man, se fè fanm nan santi emosyon ki fò. Gen nèg ki renmen a yon fanm la, yo pa konn kòman pou yo fè fanm nan santi emosyon ki fò, oubyen y ap koze a yon fanm, yo pa konn kòman pou yo fè l santi emosyon, kòman pou yo fè, kòman pou yo ogmante tansyon lakay li. Yow, si w gen yon fanm baz ou pa konn kòman pou fè l santi emosyon, kòman pou ogmante tansyon lakay li, e gade w ap gade w ap wè fanm sa ap kite ansanm avè w l al plase a yon lòt nèg sou po bèk ou frè, paske yow, fanm toujou renmen nèg ki ka jwe ak emosyon yo, nèg ki ka fè yo santi emosyon ki fò man. Fè l santi emosyon ki fò nan ki sans? Se fè ti blag ansanm avè l, jwe avè l, konprann, trip sou li. Lè l di yon bagay, di l ou dakò, lè l di yon lòt bagay tou, di l ou pa dakò, pa di l ou dakò tout tan. Wè sa m di w la man, pa pè fè ti diskisyon ansanm a moun nan, fè ti dispit, konprann, trip sou li, pase l nan jwèt pou yon bagay li te fè, eksetera, oubyen pou yon bagay li te di ki pa dwat, eksetera. Whatever sa l te ye a man, toujou itilize jan de bagay sa yo, toujou takinen moun nan. Wè sa m di w la man, sa yo, yo pa inosan nan game nan frè, yo pa inosan man, lè w wè yon lòt nèg ap fè yo menm menm ou panse e teyat k ap fèt pandansetan se la ke anvi a li menm li kreye. Se pa ke m di w al fè tout non, sa pral depan de ki stil de nèg ou ye. Lè m di fè ti blag a moun nan, e pa kòmsi m ta di w al itilize blag ti komik, blag jesifra, blag kòmsi m ta di w nèg komedyen pou fè l. Yow, ou pa komedyen, e pa sa ke m vle di. M just vle di w kòmsi pou fè moun nan enjoy. Ou wè sa m di w la man, kreye vibe. Se yon bagay konsa li ye man. Lòske w ap kreye vibe, jwe ak emosyon moun nan. Menm lòske w ap fè l ri man, pafwa fò w pa pè fè l fache tou. Lòske w fè l fache, m p ap ba w manti, sa se youn nan bagay ki ogmante lanvi man. Se youn nan rezon k fè w toujou wè, yow, aprè yon diskisyon fanm nan toujou vin dou tankou mouton paske l gon anvi lakay li ki egzajere koz sitiyasyon emosyonèl sa li menm li te boulvèse may li anpil, li te mete l sou presyon, li te kreye tansyon nan may li, e se sa ki ogmante lanvi frè. Men si w konnen se karès, se lanmou, se sesi, se sela, se tandrès, se atansyon k ap ogmante lanvi baz, yow, pandansetan se lekontrè, jan de bagay sa yo se tiye yo tiye lanvi, men se sa ke w wè m di w sot di w la yo men se yo menm ki ogmante lanvi lakay fanm man. Nou konn sa l ye deja mesye, m prese a videyo sa anpil, m pa vle al twò long. Se pa tout bagay m ka di nan videyo man. Liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa se yon liv ki 100% lou anndan game sediksyon an, w ap jwenn tout detay, tout estrateji pou kreye lanvi lakay fanm, pou met fanm nan sou sa, paske ou pa ka gen fanm ou kwè l se pa w, konprann, ou pa janm ka jwenn anyen pandansetan ou pa janm konnen si pa gen lòt k ap jwenn an kachèt. Konsa game nan ye mesye. N ap toujou la pou n pote bagay 100% mal alfa vin depoze nan pla men w, men ou menm ki Ayiti oubyen Sendomeng ki pa gen ni PayPal ni kat de kredi. Gade sou ekran la w ap wè yon nimewo telefòn, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san presyon. Epi link liv la nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou sit la pou w ka al pran liv pa w la kounya kounya, w ap telechaje l byen rapid man. Yeah.